m fè. Kounye a, ann vin sou fi 10 000 dola. Mwen wè mesye Junkie an t ap fè live di m betiz lotrejou a. Mesye sa, bon menm pwomote m, ok? M renmen lè w vin la, ou bwè kleren ou sou, epi w ap pwomote m. Kontinye pwomote m. Ou p ap touche, w ap pwomote. Pwomote cheri. Menm lè w di kaka, nou gentan fin abitye. Tout moun Facebook fin abitye avè w. Sa sèlman w fè bwè kleren, bon madanm ou ap di l betiz. Pitit madanm ou di l betiz. Pitit fi w di l betiz. Manman pitit ou di l betiz. M pa byen di w pou mwen. O! Madanm ou wi, n ap gade la nan je tout moun. Ou di madanm ou betiz pou 300 000 dola epi se mwen ou pa ta ka di betiz. Se yon sèl fanm ou gen sou nèt la ou poko di betiz wi. Yon sèl fanm ou gen sou nèt la la ou poko di betiz. E l ap vini. W ap pran souf ou toujou. Ou konprann? Mesye sa voye yon voice ba madan Alan m tande ke o mennaj li achte 10 000 dola krèm, o si m pa remèt 10 000 dola m ap bay spesyal, l ap monte pou l vin lave bouda m. M di madan Alan di l tag mwen. Epi lè w pral di m betiz kaka kleren tag mwen. Ok Junkie? Afè w ap di m betiz, ou di m pou tag mwen an, kòman pou yo tag mwen an? Tag non m. Mete Blondedy Ferdinand paske m gen spesyal. Lè moun nan vin sou paj mwen pou l jwenn spesyal la. Ou pa ka ap di m betiz w ap di se moun ki pou tag mwen, kòman pou moun tag mwen an? Ki radòt sa? M gon spesyal w ap di moun tag mwen. Tag mwen mesye! Oh oh! Kòman pou moun tag mwen an? On moun homeless junkie sa lè l rete l pèdi tèt li. Homeless sa pèdi tèt li nèt wi. W ap di moun tag mwen. Junkie gade, lè w ap fè live ou vin di m betiz pou mennaj ou k achte 10 000 dola Blonde Light, tag non m. Ok? Tag non m. Pa gen koze konsa. Ok? Pa gen koze konsa. Tag mwen, tag Blondedy Ferdinand. Rive sou mwen. Tag mwen, paske m gen espesyal. Lè w ap di m betiz, chak grenn betiz yo se yon 739 dola 99 ki pral vin nan site la apre w desann live la. Paske lè yo vin sou paj mwen, y ap jwenn espesyal. Tag mwen. So madan Alan rele m gon demwazèl k achte 10 000 dola pwodui Blonde Light. Mwen te la, m t ap fè shipping, m di enben ok m pral tou fè shipping pou li. Epi madan Alan vin rele m aprè, li di m non Blondedy, ou pa bezwen fè shipping paske demwazèl la bezwen se ou menm ki pou vin fè livrezon an pou li. Mwen di m pa fè livrezon pou moun si moun nan pa achte pou omwen 20 000 dola. M pa pral fè livrezon, mete bwat nan machin mwen al fè live ak moun si omwen moun nan p ap achte pou yon 20 000 dola. E se premye fwa moun nan ap achte, se kod mwen sa. Omwen w pran pou 20 000 dola, m pa gen pwoblèm, m pral fè livrezon pou ou, m al fè live pou ou, m al fè tout bagay pou ou. M pa gen pwoblèm a sa. Men afè moun ap achte ti 10 000 dola krèm m pral nan fè, non, m pa fè sa. So li di m ke dam nan, demwazèl lan di ke l ap mete 10 000 dola sou 10 000 dola lan poutèt pou m ka vin fè livrezon an pou li. M t ap fè shipping lè sa a wi. M di enben oke pa gen pwoblèm, ban m kite sa, ban m tann li. M pa janm tande madan Alan ankò. Demwazèl la genlè al brase pou l pote lòt 10 000 dola a. Li pa jwenn li oubyen li ka chanje lide l, te mèt prèske ap yon semèn pli ta, li chanje lide li di ke li pa pran pou 20 000 la ankò, mwen mèt just ship li voye ba li. Mwen menm lè m tande sa, m pa t menm la menm, mwen te an Ayiti. Lè madan Alan vin rele m, li di m konsa ke demwazèl la p ap pran pou 20 000 dola ankò, se pou 10 000 dola ke l ap pran kounye a. Mwen te an Ayiti lè sa. Mwen vin Ayiti, mwen te vin renouvle yon viza. Dabitid, se bagay 2 jou l konn ye. Si w bay li lendi, yo fè madi, mèkredi, yo remèt ou paspò w. Men aparaman, genlè anbasad la pa gen anbasadè, pa gen moun ladann la menm. Yo jis pran paspò yo, genlè voye l yon lòt kote, al prente viza. So nou la pou prèske 9 jou, nou bloke an Ayiti. Men si je suis bloquée en Haïti, kòman m pral fè pou yo ship bagay la ba ou pandan se tan tout lebo ou te gentan prente, tout afè w te gentan prente, yo fèmen nan ofis mwen. Pou m fè demonte pòt ofis la jis paske w chanje lide w? Mwen te gentan prente lebo l ou pou m voye 10 000 dola pwodui an ba ou. Ou chanje lide. Ou di ke pa ba w 10 000 dola pwodui an. Fanm junkie a te vin joure pou li an. Li di se mennaj li, m tande madanm ni achte nan men m pou 10 000 dola. Ou chanje lide madmwazèl, ok? Ou di ke ou p ap achte pou 20 000 dola ankò, yo mèt ba w pou 10 000 dola lan. Mwen te gentan Ayiti, ma chérie. Mwen potko kite Ayiti. Jiskaprezan, jodi an se fèt pitit mwen, mwen still bloke an Ayiti. Yo poko janm ban m paspò mwen. Ok? Label ke m te gentan kreye pou ou pou san konbyen dola lan, li fèmen nan ofis mwen. Òdinatè pou yo ta fè aranjman ladann pou ou, pou yo ta cancel sa m te prente an. Ou konprann? Pou yo ta prente yon lòt pou ou an, li fèmen anndan ofis mwen. Anplwaye pa gen aksè avèk li. Mwen di madan Alan di w ke m bloke an Ayiti, kou m rive premye sa m ap fè se bwat ou a m ap voye ale. Ou voye junkie vin di m betiz remèt ou 10,000 dola. Ki 10,000 dola? Ki 10,000 dola pou m remèt ou a? Kòman pou m remèt ou li a? Kòman pou m remèt ou li a? Enben, m se yon moun, jan n ap fè biznis lan, nou panse se konsa m fè biznis tou? N ap fè biznis an moun tèt cho, an moun fou. Nou panse se konsa m ye tou? Wè, mwen menm mwen di nou sa. M pa fimen krak, m pa bwè anyen k pou fè m pa gen kontwòl mwen. Ou konn kisa m fimen? Ti chicha yo, men m poko janm pran krak. M pa konn fimen krak. E m te di nou sa deja, m pa kwè nou te konprann. Paske m wè nou te pran l n ap fè pwopagann avè l, di Blondedy di l pa fimen. Mwen di w mwen non, mwen di w mwen pa fimen krak. Se krak ki fè w pèdi bon sans ou pou w ap vin di moun betiz pou bagay ki osi klè ke sa. Sa e moun ki pran krak. Ou janm wè m nan stò m ap achte krak? Ou janm wè m vin la m di w m te fimen krak? Non, m pa konn fimen krak. Plis sa w ap wè Blondedy fè yon ti fimen, ou wè m fè mari m di mari m fè yon ti wouka pou mwen. But m poko pran krak non frè pa m. M pa ka di m p ap janm pran l paske m gen 2 pitit. Si m pou epi li pou m pran pou m sove lavi pitit mwen, m ap pran l. Men m poko fè l kounya. So jan nou fè biznis an tèt cho a, monte live vin di betiz, remèt kòb. Remèt ki kòb? Remèt ki kòb? Kòman pou m remèt ou kòb lan? Kòman pou m remèt ou kòb lan? M pa ka remèt ou kòb. Ou achte nan men m, se ou k te kanpe livrezon w. Se ou k te kanpe livrezon w, ok? E ou k te kanpe livrezon w, ou di m ke pa fè livrezon paske ou vle se mwen k pou vin delivre l. Mwen ba w kondisyon m, m ap delivre l pou ou, men se pou 20,000 dola pou pran. Ou dakò. Ou fè yon semèn, ou pa janm tounen, lè w tounen, ou tounen back, ou bezwen livrezon an paske ou p ap pran pou 20,000 dola ankò. Men lè w fè sa, piske m te gentan prente label ou, non w, adrès ou ladan l, mwen te gen pou m deplase, mwen fèmen l nan ofis mwen. Kle ofis mwen nan men m, anplwaye pa gen aksè avè l. Mwen di madan Alan di w sa plizyè fwa w bay presyon, w rele mande kòb. Non cheri. M ap remèt ou kòb ou si se mwen ki nan yon fot. Dayè m pa remèt kòb nan Blondedy Ferdinand Shop. M ap chache yon jan m travay avè w, men m pa remèt kòb. Kòman pa gon moun kòb k ap antre nan biznis mwen pou l sòti, li mèt te lajan Chango, Chango pa t sipoze voye l nan Chango pa m nan. Chango pa w la sipoze konnen pou l pa voye lajan l nan Chango pa m. Depi Chango pa w la gentan aksepte pou l deal avèk Chango pa m nan, de Chango sa yo pral twoke kòn yo ansanm. Men mwen lajan pa m pa sòti. M ap fè biznis avè w, mwen respekte w business wise. Si gon pwoblèm m ap travay avè w. I'ma work with you. Men m pa pral antre nan lajan Chango pa m nan pou m rale lajan Chango pa w la pou m remèt ou. Ki koze kote pwoblèm soti? Oh oh. Men di perfect cheri. Kiyès ki bezwen m konsa? Azayo. Azayo k ap mande pou where's my brother di perfect. M pa ka fè sa. E m di l trè klè sou sit mwen an, nou pa fè refund. Ou wè lè w ap achte, toutotan w pa aksepte pou pase, pou mete ti check la, pou konfime ke nou pa fè refund nan, nou pa, ou pa ka achte sou sit lan. Paske li tou sou sit mwen an, ke nou pa fè refund. Si yon pwodui pèdi, m ka ba w 50% off, m voye yon lòt ba ou. Si yon pwodui damage nan wout, m ap voye yon lòt ba ou. Si yon pwodui retounen, m ap voye yon lòt ba ou. Men m p ap janm tande m di w oke ban m remèt ou kòb la. Non. Lè blan di w no refund ou pa fache. Lè w al kot blan w achte yon rad pou 400 dola, 800 dola, li di w ou pa ka retounen l, ou pa fache. Men mwen lè m di w ou pa ka retounen l, non fò w ban m kòb mwen ayisyen vòlè, non. Chak biznis gen lwa pa yo e leta isit ba w lwa ou vle a, yo ba w plizyè lwa lè w ap bati website la, ki lwa ke ou vle mete sou li. Daprè lalwa isit gen no refund, gen credit store. Ok? Gen no refund, gen credit store, gen refund after or before 7 days. Se ou k ap chwazi kisa ou vle mete nan biznis ou. Lè w ap bati yon biznis, lalwa Etazini an, li gen plizyè lwa. Ok? Yo gen plizyè lwa pou yo fè w chwazi kisa. Mèsi Jessica Tika, li di dechouka la vrèman bon. Mèsi cheri, pa bliye dechouka la nan sèl tout sèt la vann sèlman 200 dola. Nou vann sèt la sèlman 200 dola. Yo di w no refund, store credit, store credit a, yo pa remèt ou kòb la non, men yo ba w yon store credit, ou ka tounen w vin achte nan menm store a ankò. Sa vle di kòb la p ap sòti. Ok? Ou ka tounen vin achte l nan menm. Konsa tou, yo fè echanj tou, egzakteman. E li ki store kredi an. E li menm ki store kredi an, Irma. Store kredi a, se li ki echanj lan. So, ou kite kòb la nan store a, ou tounen w pran yon lòt bagay. Men yo pa ba w kòb la, ok, ban m voye l sou kat ou. Non. So, mwen menm, mwen te chwazi no refund. Sa yo se business. Mèsi, petit l'homme nan. Mèsi, petit l'homme. Mesye, m t ap rele w nan kot la, kot ala kaka, ou jwenn ak bon moun, pwodui pa janm vin nan men moun. Sa se yon hedè k ap pale la. Wè moun sòt la, li pa janm konprann betiz l ap di, li pa janm tande pou l konprann sa w ap di l la. Ok? So, mwen pa fè refund. So, ou gen yon sèl opsyon. W ap ret tann mwen la, semèn nan, ki pi semèn, demen si Dye ve, w ap resevwa tracking number w. W achte 3000 dola dechoukay, w ap jwenn 4000 dola dechoukay. Paske nou ba w 1000 dola sou dechoukay la. W achte 3000 kawòt, w ap jwenn 4000 kawòt, n ap ba w 1000 dola sou kawòt la. W achte, m kwè se yon afè de 4000 Blonde Light, paske m kwè w pran 6000, 6000, kisa sa ankò. Se Blonde Light mini set la sèlman n ap double pou ou. Si w achte pou 2000, n ap ba w 2000, sa ap fè w 4000. Apre sa, lòt pwodui yo, si w pran pou 2000 oubyen 3000, se 1000 n ap ba w sou yo. Ok? That's it. That's it, ma chérie. Men ou mèt voye mesye junkie homeless lan fè 50 live l ap di betiz, di l tag mwen pwomosyon m ap fè. M ap pwomote. E m swete w pa tounen back pou vin mande pou m fè pwomosyon pou ou. Paske lè sa ou pral voye di, ou pral fè anpil moun di m betiz, paske m p ap fè l. Depi e moun k ap fè biznis avè m, ou gentan rive nan Facebook ap di betiz, si se pou mwen ou mèt sot anlè fetay kay la ou vide kò w atè, sa pa gade m. Depi e moun k ap vin fè biznis avè m, mwen pale avè w, mwen eksplike w sitiyasyon m, mwen di w tann mwen ma chérie, mwen bloke an Ayiti, paspò mwen bloke, kou yo ban mwen l premye pa, premye bwat m ap voye se bwat ou a ma chérie. Nou pale avè w, Madan pale avè w douseman. Ou voye mesye k ap bwè kleren, k ap fimen bòz la vin di m betiz, o madanm ni achte nan men m pou m remèt kòb, nou pa remèt kòb. Sa se 1 epi dezyèmman, achte pwodui w fè sa w vle avè l kòkòt. Men mwen menm, m pa nan biznis avè w. Pa rele m pou di m poste videyo pou ou, ou t achte ou poko vann. Lè w poko vann, monte sou Facebook fè yon lòt live ankò di betiz. Ok? E konsa nou pral fè l. Paske depi se moun m ap fè biznis avè w, ou pa respekte biznis, ou pa yon moun ki edike ase pou respekte moun, pou fè biznis avèk moun nan konpreyansyon. Biznis se konpreyansyon ki fè l. Fòk ou konprann mwen, fòk mwen konprann ou. Fòk nou youn konprann lòt. Fòk gen dyalòg, fòk gen kominikasyon, fòk gen pasyans. Depi pa gen pasyans, dyalòg, kominikasyon, konpreyansyon nan biznis, li p ap janm fini byen. Ap toujou gon moun ki pa kontan ladan l. E m pase pa vrè chemen an kote ke mwen kominike avè w. Non, fè mesye al bwè 2 boutèy kleren pou l vin di m betiz. E mwen menm m gon spesyal. Di l tag mwen next time, ok ma chérie? Kòm se Mawou li di l ye, tag mwen next time, baby. Merci beaucoup. Ok? Ok? So, mwen di mèsi avèk tout moun. E m swete ke tout moun tande live mwen e ke yo konprann li tou. Paske kote m kanpe a, pa gen anyen k ap chanje. E afè lè m vann machann, apre sa m pa fè pwomosyon an, m p ap fè sa ankò. Paske machann nan vin gate, ou konprann? Machann nan vin gate, yo panse ke piske m fè sa, m ta sipoze fè l toutan. Non. Antanke Ayisyen, m te vle travay ansanm avèk nou. Antanke Ayisyen, m te vle ban nou kouri devan, mwen menm m a kenbe nou nan mwatye wout. Se sa k fè lè m fin vann an gwo, lè m fin vann nou an gwo, m vann anpil moun an gwo, m rale tèt mwen, m pa fè pwomosyon. Men sa p ap fèt ankò. Paske lè Gucci vann yon moun an gwo, l pa fèmen Gucci pou sa. Lè Apple vann yon moun an gwo, li pa fèmen Apple pou sa. Ok? Lè Versace vann yon moun an gwo, li pa fèmen Versace pou sa. Lè McDonald open 50, 60 McDonald yo bay franchiz la avèk tout peyi, tout kote, konpayi McDonald a pa fèmen pou sa. Okontrè, yo chache plis moun, plis zòn pou yo ouvri toujou. Ok? Lè factory ap vann nou dra an gwo, parfum, lèn, n ap revann yo an gwo yo, lè yo vann nou, yo pa tou fèmen pou sa, yo kontinye vann, yo kontinye vann plis, plis, plis toujou pou plis kòb rantre. Ok? So, sur ce, on that note, on that note, mwen gen yon spesyal mini 7 la, l ap fini 7 novanm, sèlman 39 dola 99. Tout pwodui Blonde Light yo nèt 50% off. Ok? Mini 7 la 39 dola 99. Tout pwodui Blonde Light yo nèt 50% off. Lè fini nou gon lòt, 2 lòt set, 2 krèm kò, 2 krèm vizaj, 2 savon ki sèlman 199 dola. Pa bliye, m ap vann konpayi Blonde Light la epi m ap toujou ka kontinye vann krèm, pa gen moun ki ka stop mwen daprè lalwa. Ou pa ka mande m pou m fèmen biznis mwen jis paske w achte nan men m. Sa pa janm fèt dans le monde. Se mwen k deside pa pwomote pou m pèmèt ou menm ou gentan gen, ou gentan mwatye wout lè mwen menm mwen deside derape. Men m pa dwe w sa. M pa dwe pèsonn moun sa. Sekrè a, se vann menm krèm mwen ba ou an. Si w t ap vann menm krèm mwen ba ou an, ou pa t ap gen tout plenyen sa yo. Si w t ap bay customer service, ou pa t ap gen tout plenyen sa yo. Si w t ap vann menm jan m ap vann nan, moun nan konnen se Blonde Light k ap vin jwenn li an tout sekirite a, ou pa t ap gen tout plenyen sa yo. Carmelita Sylvestre chérie, m ap kite espesyal la ou m ap retire mini 7 la le 7. Sa se yon bagay le 7 fò m retire l. 7 a minui m ap retire l. Men espesyal 50% off la ap kontinye. Le 7, m ka mete yon lòt 7 ankò nan espesyal. Men se p ap mini 7 la. Oh oh. Merci beaucoup, merci tout moun. Pase sou blondelight.com. Mini 7 la 39 dola 99. Tout lòt 7 Blonde Light yo 50% off. E nou gen 2 set ki gen 2 gwo krèm kò, 2 gwo krèm vizaj, 2 savon pou sèlman 199 dola. Al fè acha nou, al achte pou manman nou, al achte pou madanm nou, sè nou, kouzin nou, zanmi nou, pou fèt la, paske m konnen n ap bezwen ba yo ti kado, e m konnen Blonde Light la se meyè ti kado k ap fè yo kontan. Mèsi tout moun ki t ap tande, mèsi tout moun ki t ap gade, whatever opinyon ke w pral gen aprè live sa, m ap fè w konnen. Mwen menm m pral manje yon plat spaghetti, cheri, rele anba pou yo pote l pou mwen silvouplè, se sa m anvi manje. M ap fè w konnen trè byen ke mwen menm mwen pral manje yon plat spaghetti ki ap fè m plezi anpil pandan w ap fè live yo, e m ap fè w konnen tou, si w pral fè yon live pou di m betiz aprè sa, tag mwen ladan l. M pa renmen lè nou fè live yo n ap di m betiz, nou pa gen ase dodasite, de respè pou nou tag mwen. Spesyalman lè m gen spesyal. Lè m gen spesyal, se manyè tag mwen. Nou frekan a mwatye. N ap fè maledve avè m a mwatye. N ap denigre m a mwatye. Non. Ban m respè m. Se la sèlman m mande yon ti respè. W ap fè live, tag blondediferdinandshop.com. Tag Blondedy Ferdinand pou l ka monte, pou moun ka klike sou non an. Fòk moun ka klike. Oh, come on. Fòk moun ka klike. The click. Fòk moun ka klike. Fò yo klik. W ap joure biznis mwen, w ap salanbe biznis mwen, ou pa menm gen ase de respè pou tag biznis lan pou moun ka klik. Fòk moun ka klike. Gon jan w ap denigre biznis mwen. Fò omwen fòk gon klik. Pou gon 5000 dola, yon 6000 dola k antre. Met respè sou biznis moun. Respekte biznis moun. Moun redi di pou yo fè biznis yo. Ou pa ka konsa pou w ap denigre l san w pa met respè sou li. Respekte sa. Ok? Tag non m. Met yon foto m. Met foto m. Tag mwen sou li. Vin di machann sa kaka pou mwen. Oh, bagay k ap fè m plezi konsa. Vin di machann sa kaka pou mwen. Met foto m. Pa gen spaghetti non. Wè, sa k rive lè m ap ri anndan m pa vle ri deyò. Kòman pa gen spaghetti a? M gentan di moun yo k pral di m kaka m pral manje spaghetti epi di m pa gen spaghetti. Kòman pa gen spaghetti a? M gentan di moun yo ki pral di m kaka se spaghetti m pral manje. Oh oh. Cheri, ou pa ban m spaghetti ou te ban m lòt jou a non. Mèsi bokou.